Ou ta renmen retire tach nan vizaj ou pou rajeni vizaj ou, fè vizaj ou bèl, ba w bèl ti koulè. Jodi a m pote yon savon pou ou ki ap ede w anpil, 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 anpil avèk vizaj ou. Epi tou, si ou ta renmen fè yon ti biznis ou kòmanse yon biznis tou, ou kapab fè l, ou kapab pran sa pou kòmanse biznis ou tou. M pral ba w tout sekrè yo epi pou wè kijan w kapab fè yon savon k ap sòti menm jan avèk yon savon ke w achte nan magazen. Tout sa yo m ap montre w la se engredyan ke mwen itilize pou m kapab fè savon sa. M se machann savon, si w pa t konn sa, mwen ap montre nou etap pa etap tout sa mwen fè, m pa kache nou anyen, sekrè a se klè pou kenbe savon di, pou kenbe savon an parèt bèl. Lè w wè savon an klere, se pa lwil li gen sou li, men se byen savon an byen fèt konsa. Tout sa m ap montre w yo la se engredyan sa, se lwil esansyèl. Lwil esansyèl yo, yo o chwa. Ou ka chwazi nenpòt lwil esansyèl ke w vle, ke w renmen, ke w konnen ki bon pou po, ou kay pou itilize. An nou fè savon avè m. Tout sa yo se materyèl n ap bezwen pou nou mezire, pou nou fè, nou pa fè bagay yo konsa konsa, men nou pran tan nou pou nou kapab fè yo. Ou kapab itilize moul sa yo, ou ka achte nenpòt lòt moul ki fè w plezi, oubyen yon bòl plastik ou konnen ki pap, ki fasil pou savon an kapab sòti ladan l. An nou travay, an nou ale, aprann fè l pou retire bouton nan vizaj ou, pou fè vizaj ou bèl, pou fè vizaj ou klere. Epi tou, kòmanse yon biznis, achte yo, menm si pa yon douzèn, pa avèk moun ki bò kote w, zanmi w, fanmi w, pa achte, fè l, epi lè w fè l, vann 6 ladan l, epi apre ankò, achte ankò pou kapab refè, pou kapab grandi. Si pa gen biznis, ou pou kò w nan lavi a. Se pa e pa e ranse m ap ranse paske gen moun ki pa deside pou fè biznis, sa se chwa pa yo, m pa ka kont yo, m pa ka di ke yo pa nan lavi a. Se yon fason de pale. Kounye a w ap koupe tout savon yo, ou koupe tout, mwen mete yo nan sa, se nan sa ke mwen konnen ki kantite savon ke mwen menm mwen pral fè. Kounye a mwen mete, m bliye montre nou pati sa, ke m mete savon an pou l kapab fonn o ben mari. O ben mari sa yo rele o ben mari, m mete yon dlo cho nan yon dife, epi m mete po veso m an e chita ladan l pou savon kapab fonn. Mwen mete 2 kiyè turmeric. Premye sa m te mete a se te yon kiyè kafe mwen mete. M mete 2 kiyè turmeric epi nou pral wè tout rès yo. M mete yon kiyè, yon demi kiyè poud kanèl. M pa fin mete tout paske m p ap fè yon pakèt savon, m ap pral fè anviwon 10 savon edmi. M mete demi kiyè poud kanèl. Swiv avè m pou kapab wè tout sa m fè. Epi, pa bliye envite yon fanmi w, yon zanmi w pou yo kapab like paj la. N ap toujou jwenn bèl videyo. M ap toujou pote bèl, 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 bèl konsèy pou nou k ap bon pou cheve nou, pou po nou, bagay k ap bon pou nou, pou nou kapab fè biznis nou, pou nou kapab avanse. Nou nan 21èm syèk, nou pa ka rete chita sèlman pou nou al travay, men fòk nou gon bagay tou pou nou kapab fè. Jou nou pa vle al travay ankò avèk moun ankò pou nou travay avèk tèt nou. An nou kontinye gade pou nou kapab wè tout sa ke m fè. Mwen mete, pa rapò avèk kantite savon m ap fè a, mwen mete yon kiyè edmi, e 2 kiyè klè mwen mete ladan l. Se li menm ki pral rann savon an di, li menm ki pral fè savon an parèt bèl e anfòm nan. Li bon pou po, se yon bagay ki 100% sa m achte an, li 100% natirèl, li pa gen okenn pwodui chimik ladan l, anyen ki pral detwi po a, ni okontrè, ou fè mas ansanm avè l pou vizaj ou, ou kapab fè mas ansanm avè l pou cheve w, se yon bagay ki vrèman bon. Si w bezwen konn plis sou li, fè ti envestigasyon pou w kapab konnen plis sou li. Mwen mete 2 kiyè gliserin vejetal ki vrèman bon pou po, ki pral nouri po a, ki pral kenbe po a byen bèl. Epi mwen mete eau de rose ladan li. Eau de rose, si nou pa konn enpòtans eau de rose, m p ap gentan eksplike nou tout enpòtans eau de rose. Chèche enpòtans eau de rose pou po w, w ap wè ki tout enpòtans li genyen, kijan w ta, kijan ou menm si w vle w ka rantre nan woutin ou pou vizaj ou. Mwen mete yon kiyè, se dènye rès m te rete, mwen mete l. Mwen pral mete 2 kiyè siwo myèl ladan l pou m kapab fè savon an. Kontinye gade, n ap wè ankò. Pa bliye tou, moute sou YouTube, si w poko abòne avèk paj la, avèk chanèl mwen an. Chèche Merlou Naturel, menm non ke m genyen sou Facebook lan, W ap jwenn li sou YouTube tou pou kapab abòne avèk paj YouTube mwen an. W ap jwenn anpil, anpil, anpil videyo ki bon pou cheve. W ap jwenn anpil temwanyaj. Asire w ke w fè melanj lan byen. Mwen prepare l byen depandan ke mwen mete savon m fonn pou lè savon an pare pou m kapab tou kòmanse ansanm avèk pwosesis lan. Asire w ke w byen melanje yo, ou byen fè melanj lan pou lè w pral mete nan savon an pou l pa gen twòp travay. Byen vire li pou melanj lan kapab byen fèt, pou tout bagay melanje byen, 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 byen. Pa neglije vire l pou yon pati pa blanch, yon pati pa jòn. Epi, alafen, w ajoute lwil esansyèl yo. Sa k fè w ajoute lwil esansyèl yo alafen, ou pa ajoute l pandan ke li te tou cho a depi okòmansman. Si w al fè l konsa, yo ap pèdi tout pwopriyete ke yo genyen nan yo. Se pou sa pou kite lwil esansyèl la ansanm avèk vitamin E yo pou w ajoute yo alafen. Babay, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.